Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre senkyèm dimanch de Pak. Sa fè 25 lane depi mwen te òdone prèt nan sèvis Jezikri a. Nou kapab di tan an pase vit, se tankou se te yè. Men tout 25 lane sa yo te ranpli avèk prezans Jezikri nan lavi mwen, ki di nan levanjil jodi a ke pyès moun pa kapab di mwen, ke sa pyès moun pa kapab di, se mwen ki chemen an, laverite a, lavi a. Rezon ki fè Jezi di kalite deklarasyon sa a, se paske li diferan de tout moun. Li tèlman diferan ke p ap janm gen yon moun ki menm jan avèk li. Jezi san parèy. Li sanble ak nou nan tout pwen, eksèpte l pa fè peche. Men li se moun ki soti nan Bondye, epi ki egal ak Bondye, Papa a, nan tout bagay. Sèlman, paske li se Bondye, èske li ka deklare, Mwen se chemen an, laverite a ak lavi a? Wi, se sa k fè sa, frè m ak sè mwen yo. Ebyen, nan 25 lane sa yo m gen depi m te òdone prèt, mwen pa kapab fonksyone si prezans Jezi pa te nan lavi mwen. E mwen kwè se menm bagay la pou anpil nan nou ki kwè nan li vrèman. Nou pa kapab fè anyen non, frè m ak sè mwen yo, san Jezi. San wout, pa gen pasaj. San laverite, pa gen konnen. San lavi, pa genyen vivan. Ki kote ke nou ka jwenn moun diven sa a? Nou jwenn li sitou nan selebrasyon lamès la. Nan lamès la, se Jezi ki gran prèt nou. Sa vle di ke se li chemen ki mennen nou bay Papa a. Li kondwi nou nan adorasyon nou nan Papa a. Men san li, nou pa kapab di anyen ki kòrèk. Ebyen, se pou nou vin jwenn li, pou nou kapab kontinye mache avèk li nan kò mistik li a ki se legliz la. Konsa, lè nou adore Papa a nan pi bon fason posib, nou kapab di atravè li, avèk li e an li, nou jwenn Jezi ki se chemen an tout bon vre. Paske li se laverite a, nan li se lavi. Nan kòmansman dezyèm moso Labib la, nou rekonèt atravè dezyèm ekaristik, priyè ekaristik la, nou di atravè Papa a, genyen, li ban nou yon pèp ki sen, li se rele nou yon pèp ki wayal, yon pèp ki yon nasyon sen, yon pèp kote Bondye nou genyen an ki de ban nou pouvwa pou n anonse rèy Pitit li a, pou nou kite fènwa, pou nou vin nan limyè. Nou gen 1 Pyè chapit 2 vèsè 9, kote li di nou, li fè deklarasyon sa a, frè m ak sè mwen yo. Ebyen, nan 25èm anivèsè depi m te òdone prèt, frè m ak sè mwen yo, nou kapab di se Bondye ki te rele mwen pou m kapab nan sèvis li, pou m patisipe nan ministè li a, kote li ban nou legliz li a, ki katolik, ki sen, ki la pou tout moun, e se li k ap montre nou chemen pou nou rive bò kot Papa a. Ebyen, kòm nou ap selebre Mari ki manman nou nan mwad me, ebyen, se pou Mari ede nou kapab bay glwa a Bondye Papa a atravè Pitit li a. Se pou nou fè efò pou nou toujou reponn a apèl Jezi fè nou pou nou kapab kontinye glorifye non Papa li ki sen. Se pou Bondye kontinye mache avèk nou, pou l ban nou fòs ak kouraj pou nou pa dekouraje nan sèvis Bondye a. Se pou l beni nou.